Carel. M vin la m pale avè w patizan. M aprann ou site non m. E m al tcheke simagri w lan m wè w site non m. Tèt mwen toujou atè. Li senp. Se jis paske m pa vle pousyè tonbe nan zye m patizan. M pa pè pèsòn. E prensip pa m patizan, ban m di w. Depi moun foure dwèt nan bouda m, jan m toujou di yon pakèt mòdèfòkè. Si m pa ka kaka nan men m nèg la, m ap make sure m pete nan men l. Ban m di w patizan. Ou wè BC ou wè k nan non m nan? BC ki fè krèk ou danse a patizan. BC sa kounya se byen chita l ye patizan. Sa se 1. Ban m di w ankò patizan. Mwen m konnen w menm kòm gwo sousou. Tout moun konnen w kòm sousou. Tchyoul. Tout moun konnen w kòm sousou patizan. Mwen m konnen w depi nan planèt kreyòl w ap site a la. Planèt kreyòl, lè w te gen jenerasyon X ou te konn fè avèk Johnny. Ban m eksplike w patizan. Johnny se patnè m li ye. Johnny w t ap fè jenerasyon X avè l la. Nèg ou te kraze emisyon sou li an. Nèg plizyè kote, plizyè kote ou pase po fig anba pye l la. Tout moun konnen w kòm sousou. Ban m eksplike w. BC ou wè nan non m avèk non Marco a. Se BC nou te fè sakrifis pou li a. Se BC nou te konn, nou te konn, nou te, nou te konn fè pakèt sakrifis patizan. E se BC sa ki, ki fè rap kreyòl sou, sou, sou tab kote l ye an menn. E se BC sa ki fè anpil jèn kounya benefisye de rap kreyòl kounya patizan. Se sakrifis nou te konn fè patizan. Ou te rive nan planèt kreyòl, se nòmal ou te konn souse zozo pou te rive anndan pou te pran mikwo pou de twa semèn, pou te konn fè jenerasyon X, lè sa chak, chak samdi, se nòmal ou pa nan planèt kreyòl ankò pou, pou fout fè wout ou. Men Marco, Master San, sa w wè nan non nou an patizan, se te san, sakrifis. Se te jwe pa touche. M twouve w trè frekan menn pou ap vin site non m wi patizan. Ou janm wè m nan malpwòpte moun. W avèk kaka w ap fout mete, w ap mete kwi w sou, w ap mete kachap malpwòpte tout jounen. W ap fè, w ap mete kwi w sou, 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 sou Facebook pou moun kapab mete 5 kòb nan, nan, nan kwi w. Epi w ap fout vin site non m. Monchè patizan ban m ba w. Jou wè w bezwen site non m ankò, nèg ki konn abitye fè w pran kle machin nan doum yo, e yo pou, e al fout kote yo site non yo pito. Nèg sa fon dal enteresant menm paske ap souse zozo tout, tout ti, tout ti milat anlè an. Y ap fon dal enteresant, fon dal makak sou Facebook, fon dal kaka. M twouve w trè frekan patizan w ap vin site non m nan wi menn. M twouve w frekan anpil wi patizan. Yon jounen sou moun mesye. Yon kaka mesye. Kote moun pran la mesye? Tout atis nan mond lan, gon evenman nan mond lan, pwoblèm tout kote, tout moun se bay yap bay. Tout atis ayisyen yo son malpwòpte, mete kachap, mete kwi, mete kwi. Pou fout mande 5 kòb, e pa fout anyen nap fè. Mak wap fout fè trip avèw, trip avèk misye, pa fout site nonm ankò patizan. Lè fini fout, al fout sou Facebook mwen wap wè si si gen BC ladan. Non li pa fout gen BC ladan. Twitter m pa fout moute sou Twitter lontan. M pa fè kaka sa yo ankò patizan. M pa gen tan pou simagri sa yo ankò menn. Rap kreyòl pa ka teke bil mwen kounya patizan. Nèg rap kreyòl anba yo se 200 dola ap jwe wi menn. 200 dola! Epi yo jwe chak 3 semèn. E 1950 dola m ap peye kote m ap dòmi patizan nan Boston. M fout gen 4 pitit patizan. Ou panse m ka nan simagri sa ankò menn? Pa site non m nan non ankò patizan. Pa fout site non m nan dyòl ou ankò menn. Si n ap fè yon bagay kòmsi, si chak moun ap fè yon bagay, yo toujou kòmsi di ok, n ap leve yon fon la pou lopital, n ap leve yon fon la pou moun ki nan lari, n ap leve yon fon la pou timoun ki tèl bagay. Nou la pede mete kachap, kachap, fè live, kachap, fouday simagri, li twò lèd mesye. Fè l pou yon rezon. Li lèd mesye. Ki kote nan mond lan wè tout moun ap atis ap avèk avèk kachap ap pede fondal makak menn. Kòm te gon malpwòpte nan barikad ki te di m te al fè sekirite deja menn. Nou pa ka al fout fè sekirite tou pou n pou n ka teke bil nou. Yon malpwòpte mesye. Al fout fè sekirite tou pou n ka pou n teke bil nou mesye. Toujou nap anmède moun, tout moun fèmen anndan kay, tout pa pa gen anyen kap fonksyone nan mond lan, nou chita yon malpwòpte tout jounen, yon kaka, anyen nou pa gen pa gen anyen pa gen okenn inovasyon k fèt nan malpwòpte HMI nou an. Epi nap fout vin anmède moun kounye a fout kouche ap fout reflechi pou avèk lòt bagay menn. Site non nèg ou konn abitye souse zozo yo pou emisyon. Pa fout site non m nan bèk ou ankò menn. Se nòmal pou pa gen planèt kreyòl nan non. Planèt kreyòl ou te souse zozo yon nèg epi nèg la te fè w vini, vin vin fè yon emisyon chak samdi ladan. Epi kounya la ou fout mete po fig anba pye Johnny, ou retire l nan emisyon an, nou kraze emisyon an, e sa w abitye fè, tout kote fè, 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 fè tripotay sou do moun. Ki kaka misye ap fè m la menn? Sa sa fè non, non m te fout gen BC ladan. Se antre w te antre nan Planèt Kreyòl, yo ou fout sòti nan Planèt Kreyòl. Mwen m te nan barikad 1 an apre barikad fin fòme patizan. M te nan barikad, lè barikad te nan, lè nou tout figi nou te kraze, nou te nan, nou te, nou te tankou kokorat patizan. Barikad fè se sou san nou menn. Se sou san nou fèt menn. Ou nève m patizan. Ou pa ka fè konparezon konba Planèt Kreyòl avèk barikad patizan. Ki pwoblèm ki fout gen nan sa nèg la fout gen gen BC nan non l? Ki fout pwoblèm li ba w si l fout genyen l nan non m? Ou ka fout pale de rap kreyòl pou pa pou pa site non Marco, pou pa fout site non m? Kisa l te fout fè fèt? E zozo konn souse, kontinye souse zozo patizan. Yo man, e konsa m ye man. Si w bat si w depi w konnen w pou vin fouye dwèt nan tou bouda m patizan. Yo, yo, yo ou mèt kwè sa man. Ou gade ou vin moute sou move moun nan man. One way. Si m pa ka kaka nan men w, m ap fout pete nan men w. Chawony man. Kach ou sou moun frekan mesye. E pa fout yon djòb yo te ba ou nan Planèt Kreyòl, ou te fout kreye Planèt Kreyòl. Sa w te fout ye nan Planèt Kreyòl? Sa w te ye nan Planèt Kreyòl? Oh, m te ka mete, m te ka mete, m te ka mete Carel Planèt Kreyòl. Oh oh. Ou te fè pale kreyòl patizan. E ki pwoblèm ou gen a Marco l mete BC nan non l? On bagay ki te gentan la depi lontan e pa kounya l gen nan non l. Ki kaka misye ap bay moun kenbe la menn? Ki malpwòpte misye ap bay moun kenbe la? Misye vekse m wi. Gad on kaka mesye, kote moun pran la? Ebyen patizan banm baw menn. Ou wè ti gwoup moun wap souse zozo bò kote yo pou yo ka baw ti wòl nan radyo pou emisyon bagay sa yo. Ebyen pouvwa pap rete konsa tande patizan. Jenès lan gen pou pran pouvwa lè sa ma gade w. San panche YouTube kap baw ti kòb kounya kap fè w fè tout ti frekan sa yo sou moun sa yo kap fè kòmsi w enpòtan w dal makak. E Ayiti mesye nou bagay mesye. Anyen nou pa ye, on mèrd nou pa ye. On mèrd mesye. M pa janm gen tan pou tout malpwòpte sa yo non patizan. Kounya ou gen yon moun ki la mande sou Facebook kòmsi moun ap fè on ti, m chè on bagay on moun patizan. Ou mèt kwè m si w vle menn. E kounya pandan tout moun anndan kay wi menn. Moun se bay 24 è tan, kwè m si w vle. Toutan m di sa, m te sipoze gen 34 è tan nan menm menn. M pa gen enough tan pou tout bagay sa yo patizan. Pa site non m ankò tande menn. Pa site non m ankò. Pa site non m ankò. Yeah, bat bravo pou la jenès man. Bat bravo pou la jenès. Bat bravo pou la jenès. Next time m konnen, nèg sa k ap souse zozo pou mikwo an, m konnen lè la jenès fin nan pouvwa tout bon, nèg ki kòmsi ti gwoup moun sa yo pran kòmsi li anba yo an, l ap frekante yo l panse konn al wè, toujou ap pran pòz enpòtan. Enpòtan ki kote mesye? Nèg sa m ta renmen konnen. Enpòtan. Kòman nou enpòtan la mesye? Kijan nou enpòtan la? Gon kriz nan mond lan tout moun fèmen Ou dal simagri li gentan moutre li gentan moutre nou pa anyen mesye li gentan moutre nou pa anyen pou toutan avèk yon kwi nap mande mesye e pa konsa l ye toutan nan yon kwi nap mande. Epi se menm nou menm sa ki pa vle wè dyaspora men ok Ayiti gen kachap tout jounen la yon malpwòpte kachap mete nap jwe kachap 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 avèk ki avèk kisa nou vin avèl la la premyè fwa sa kou sa te pase of course ou te fon ti bagay patizan ok felisitasyon pou sa m aplodi sa mwen menm m te ekout ou mwen menm Ou gen dwa pa t pote atansyon a sa paske se BC a w ap veye nan non. Mwen menm m te felisite w pou sa, m di w yo monchè respè man pou bagay Benamuse lan ok. Yeah, sa te bon anh but kontinye fè l avèk kwi ap pran woulib lan e visye sa rele. Al fè sekirite menm jan avè m jan malpwòpte k rele Fantom nan te di oh sekirite m ap fè a mesye. Nou ka fè sa tou mesye. On pakèt moun, on pakèt simagri nan etchemay la, pa on e tèt nou n ap bay manti. N ap viv nan yon mond vityèl kote nou kòmsi ki pa on mond ki pa egziste vrèman. On dèl simagri pa se 200 dola, 300 dola fè pou mwa, e si gen chans. Depi nèg la ap byen pase nan mèt kwè m si w vle li nan bagay ki ilegal wi. Ki nèg Ayiti ki dwat kap byen pase? Di m non. Menm pastè yo ki pretan yo pap yo yap byen pase pa gen anyen ki dwat. Ayiti ou ye monchè wap fè kaka wap vin pran wap vin pran pòz enpòtan. Ki kote w ye? Ki kote w ye? Ou fout peye taks? Nan kisa w kontribye? Ou fout konn peye taks? E pa kwi, e pa toutan e konsa nou fout rete? Hein? Fout kraze lòt moun pou nou moute? Divize moun? E pa fout sa nou fè sèlman? Ki kaka misye ap bay moun kenbe la menn? Kisa n fè? Kritike, divize moun, met moun nan goumen. Kisa n fè? M ta renmen konn sa k serye nan HMI la. M ta renmen konn sa k gen ladan an wi. Kounye a nèg chita ap pede viv nan yon mond vityèl, yon mond ki pa egziste, HMI, HMI. Kisa ki HMI la? Kisa ki HMI la? Ki kaka nèg yo ap bay moun kenbe la? Ki atis nan mond lan k avèk kwi k ap mande? Ki atis nan mond lan k avèk kwi k ap mande? Ki kote bagay sa pase? Mesye, pran woulib la byen tande. Pran l byen. Pran l byen. Bann visye, pran l byen. N avèk kwi n ap mande tout kote, mande dyaspora tout jounen. Men, yo pa gen dwa patisipe nan anyen. Men kounye a tout kouche lakay yo. Gen anpil ki k ap mouri kounye a. Kiyès ki ka fout rele yo pou di yo kòman yo ye? Men chak di, chak wikenn, n avèk yon malpwòpte cash app ap mande. E fout bil yo, pa fout peye bil yo. Ki kaka nèg sa ap fè moun la?